se zanmi pa w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m antre pi fon nan videyo a, ban m pran ti tan pou m di mèsi a chak grenn nan nou ki te pran tan nou pou n te abòne m pandan jou sa e ak ou menm ki pral fè sa kounya. Pataje, abòne, like. Toujou sonje, chak fwa n ap abòne pou n peze ti bouton klòch lan pou chak fwa m lage yon videyo, pou YouTube ka gentan notifye nou ke mwen lage yon videyo. Kòm dabitid, ban m kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè. Mwen tounen. Videyo jodi an, mwen pral pale nou de kèk kesyon dwòl brezilyen renmen poze ayisyen. Brezilyen, kòmsi, se kòmsi yo nan mond lan, yo pa viv nan mond lan, paske yo pa konn anyen. Premye kesyon, premye bagay, kesyon dwòl, mwen menm mwen twouve ki dwòl, mwen wè brezilyen renmen poze ayisyen se, Kijan w fè pou w vin Brezil? Lè yo mande w kijan w fè pou w vin Brezil, ou di yo, yo mande w an bato oubyen machin oubyen avyon, kijan w fè pou w vini? Lè w di yo konsa, an mwen pran avyon pou m vini, epi yo mande w, kisa w bezwen pou w vini? Ou di yo w bezwen yon viza, ou bezwen, men sa w bezwen, men ou eksplike yo ou bezwen viza pou w vini. Kounye a y ap mande w, Viza sa pou genyen l, kisa w fè pou genyen l? Kòmsi yo nan mond lan, paske brezilyen an jeneralman pa renmen vwayaje. Yo renmen peyi yo, yo pa renmen kite peyi yo pou y al viv nan lòt kote. Genyen ki fè l wi, men kòmsi nan sou 100 pou 100 ka, w ap jwenn 80 pou 100 renmen rete lakay yo. Genyen ki gen viza, tankou m t al nan yon biwo, gen youn ki gen viza, li di malgre li gen viza, li twouve al pale angle, li gen viza Etazini, pou l aprann pale angle, li twouve li p ap kapab. Li kite viza a, li ret nan peyi l, l ap travay. Dezyèm bagay, dezyèm kesyon dwòl Brezilyen renmen poze Ayisyen, lè yo mande w, enben pou peye, konbyen tan ou fè nan avyon pou w rive Brezil? Ou di yo 8 èdtan oubyen 10 èdtan, sa depann de men kòman, men kòman ou fè eskal, ou fè sesi, ou fè sela. Epi yo di w enben tikè a chè! Ou di yo wi, tikè a chè, men konbyen kòb, men konbyen kòb, men konbyen kòb. Lè konsa yo di w konsa, ebyen bon, se la mwen wè kesyon an dwòl. O ou gen kòb pou te peye tikè chè konsa epi kòman ou fè vin nan peyi sa? Se kòmsi m ta di w, piske ou te ka, si w ka gen kòb pou achte biyè a, donk ou te ka ret nan peyi w. Twazyèm kesyon dwòl brezilyen renmen poze ayisyen, èske Ayiti gen moun wouj? Èske gen moun ki gen koulè? Kòmsi yo twouve, e kòmsi m ta di w Ayiti an, piske w kite peyi w vin lakay yo, Ayiti an pa gen anyen k bon. Katriyèm bagay dwòl, kesyon dwòl brezilyen renmen poze ayisyen, yo renmen mande w, kòm Ayiti se yon peyi ki pòv, Eske kòman yon moun, eske yon moun ap janm rich nan peyi a? Eske gen moun ki rich? Mwen di yo konsa, tankou m gen yon mesye ki te vin ranje yon machin nan lave lakay mwen, depi l pale premye bagay li di yo wi, Ayiti pov. M di men menm jan nan Brezil lan gen yon nan zòn nò oubyen sid kote ki gen pil moun nwè yo, La yo, se yon zòn, gen kote nan Brezil lan la, pandan ou wè w ap viv byen, menm jan avèk Ayiti an, gen kote nan Brezil lan la, moun pa ka jwenn dlo pou yo bwè. Gen kote ki sèlman ou wè, nan ki zòn ta di, zòn Bon Repo, lè zòn sa yo potko fèt, kòmsi e poud tè yo te konn jwenn nan. Gen kote Brezil jiskaprezan ki konsa tou. Kounye a la, m di konsa, enben, men se menm jan an. Se menm jan an, Brezil gen moun, gen moun ki rich lan, gen moun ki pòv la, menm jan Ayiti tou, gen moun ki rich, sof ke li pe paske peyi an vin, bagay ekonomik peyi an vin desann, men kòman, men kòman, politik sesi, politik sela, m ap eksplike l. Li di m, a e vre, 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 vre. Men se yon moun kòmsi ki. Li konn yon seri de bagay de Ayiti kòmsi genlè konn swiv. M pa konn se dokimantè, m pa konn sa l konn swiv, men li konn kèk bagay. Senkyèm kesyon dwòl. Jiske la nan videyo a ou poko banm pous lan, fèm kado l. Banm pran yon ti tan pou m kite w fè l. M espere ke ou te fè l. E ou menm ki toujou toujou ap gade videyo m, ki toujou la, ki poko janm abòne, kisa w ap tann? M ap mande w pou fè sa tou kounya pou w pa regrèt. Èske Ayisyen, èske w renmen Brezil? Yo toujou bezwen konnen èske w renmen Brezil ou pa. Yo bezwen konnen kòmsi sa k nan lide w, m pa konnen a ki enterè men yo toujou bezwen konn sa. M raple mwen 2015, m te Brezil, m t ap travay yon kote, epi m gen yon dam ki mande m, kòmsi, mwen menm m di sa kòmsi yo sòt anpil. Yo, m pa di tout, men gen ladan yo kòmsi yo pa konprann anyen, yo pa konn anyen nan anyen, bagay la mèt la devan je yo, yo pa konn anyen. Li mande m, kijan m fè pou m voye kòb Ayiti? Kòmsi, ou wè sa se yon moun ki pa nan mond lan ditou, ou pa konnen se yon bagay biwo transfè, kòmsi li mande m, men ou pa janm voye kòb Ayiti, bagay oubyen antre pou antre Ayiti pou pote kòb, kòman pitit ou fonksyone, kòman. Kòmsi yo pa konn anyen, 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 anyen. Sizyèm kesyon dwòl Ayisyen, Brezilyen renmen poze Ayisyen se, èske Ayiti gen manje? Èske, kòmsi, ki jan de manje, kòmsi menm jan yo konnen Brezil pwodui anpil kafe, yo toujou bezwen konnen kisa Ayiti pwodui. Kòmsi brezilyen yo fouyapòt, yo renmen fouye moun anpil, anpil, anpil. Setyèm kesyon dwòl mwen wè brezilyen renmen poze ayisyen, kòmsi se de kilti, de kanaval, kòmsi yo toujou bezwen konnen. Kòmsi m wè yo, yo dwòl, kesyon yo toujou dwòl, kesyon ou pa ta imajine se yo menm, kòmsi yon brezilyen vin poze w pou l ap mande w èske fi ayisyèn konn fè manje? Ay, lè yon brezilyen mande m mwen menm pèsonèlman, èske yon fi ayisyèn konn fè manje? Mwen di yo konsa, lè yon moun bezwen manje yon bon manje, se yon fanm ayisyèn pou tcheke. Paske, fanm ayisyèn lakay nou, nou konn fè manje. Mwen di konsa, isi an la, nan Brezil, sa ka rive ou rive nan yon restoran ou manje, ou manje bagay, men, Mwen di konsa ke Ayisyen konn fè manje anpil, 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 anpil. Mwen gen yon dam m t ap travay menm kote ansanm avè l, li nan ap fè yon manje la epi li kòmanse ap simen ti poud, li di, ooh, nan wè m ap simen maji a la wi. Kòmsi li toujou di w se poud magi, poud epis, tout bagay sa yo yo maji. Mwen toujou di yo tou, Ayisyen kit gason Ayisyen kit fi, nou konn fè manje, nou konn 10 dwèt nou nou menm. Si w rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m sa k te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. Si w te renmen videyo a, fè m kado yon pous konsa. Pataje l ba yon zanmi, pataje l ba yon fanmi, konsa chanèl la ap grandi e plis moun ap konnen kesyon dwòl brezilyen renmen poze Ayisyen. Nou menm nan kòmantè an, vin di m, ou menm ki Brezil tou, si w gen kèk kesyon dwòl ou konnen brezilyen konn poze tou, vin di m yo nan kòmantè an. Tchao mes amours!